yon chantè k pa gen lidèchip. E sa Zenglen genyen wi. Paske m toujou di l, avan m te di sa, m ap di sa ankò. Konn chante se youn. Konekte a piblik, mennen piblik, mennen yon djaz se yon lòt bagay li ye. Donk, Zenglen pa gon chantè ki pran responsablite l. E pa egzanp chantè Zenglen an se yon trè bèl chantè, misye konn chante. Men fò n dakò tou ke misye poko janm ka enpoze l devan Zenglen. Fò n dakò sa. Sa di kèlkeswa chantè Zenglen pral pran, si Zenglen pa ka pran yon chantè, m pa ka di yon gracia, men yon chantè ki trè atreyan, ki ka konekte avèk piblik, ki ka mennen djaz la, ka responsablize tèt li devan djaz, devan Zenglen. Zenglen ap mete tout kalite mizisyen li genyen. Zenglen gen 2 mizisyen li pran la, se trè bèl. Zenglen, nèg yo ap rajeni djaz la. E yo pran kibòdis lan, Obi, trè bon, trè bon. E yo pran Easy Mike, trè bon. Yo pran lòt gitaris lan ki nou konnen, m kwè se sou Biden, èske l ap ka vwayaje? M pa konnen, trè bon tou. Men, si Easy Mike se menm jan li ye avèk, gen anpil moun ki pa vle di sa, men se reyalite a, fò nou di l pou Zenglen. Pwoblèm Zenglen se chantè lan pa ka mennen Zenglen. E pa ke li pa konn chante non, misye konn chante anpil, men misye pa ka mennen Zenglen. Misye manke ka konekte avèk piblik lan. Li manke ka mennen. Paske lè Zenglen, ban m di w. Jodi a la pa egzanp gen de djaz, an n ta di lè w pwograme Nu Look, 80 pousan moun yo se pou Arly ale. Lè w pwograme Klass, gen moun k ale pou Pipo. Sa di lè w gen yon djaz ou gen yon chantè, lè djaz la pwograme, fò omwen 40 pousan, 35 pousan moun k ap vini an se pou li. E gen yon fason l dwe ye. Misye, se pwoblèm sa a Zenglen gen, pa gen anyen ankò. Zenglen pa gen anyen ankò. Donk sa vle di, sa Zenglen fè yo, se byen, se bon, men si chantè yo, yo pa ka responsablize tèt yo devan Zenglen, l ap toujou menm bagay la. Zenglen pa gen ankenn pwoblèm, Zenglen pa gen ankenn pwoblèm mizik, pa gen pwoblèm anyen. Zenglen gen pwoblèm sipèsta devan pou mennen djaz lan. Ok? Donk m te vle ke, m te vle pataje sa ansanm avè w. Alò moun ap mande m e pou Dener, pou eksetera, kiyès ki pi gwo maestwo eksetera. E alò Dener Ceïde se premye eksperyans li avèk djaz, kòmsi ap mennen yon djaz, fè yon djaz. Arly, Richie, Richard, nèg sa yo fè e an tèm deksperyans ki yon nèg ki devan yon djaz, m panse nèg sa yo devan devan Dener. Tande byen sa map di an paske m konnen nou renmen toujou konplike bagay. Dener se premye eksperyans kote misye fè yon djaz lap mennen l. Ok Arly Richie nèg sa yo mennen djaz deja fè yon pakèt tan yap ok Richard Cavé nou wè Richard Cavé fin fè Carimi kote ke l mete Carimi an Carimi kraze misye retounen fè yon djaz ankò kot lap mennen l ki toujou bay T-vice etc. Donk sa vle di pou mwen menm pou mwen menm nan sans sa nèg sa yo pi gwo maestro ke Dener. Men sepandan tou kounye a la, yo pi gwo maestro an tèm de pase yo an k ap mennen k ap mennen djaz paske Dener se kounye a Dener ap fè fè afè pa l. Donk mwen menm m pa vle m pa menm vle ay konpare nan sans paske Dener apèn ap vini, misye poko menm gen dezan nan biznis la a se yon moun k ap mennen yon djaz. Donk men si n ap konpare Dener fè anpil bagay brother. On nèg pran album mete konsa jiskaprezan ap mennen yon djaz se yon bèl bagay nèg yo fè yon bèl bagay. Donk se sa. Donk apre sa chak nèg yo yo gen kapasite pa yo, yo gen tout sa ki bon yo bay. Ok. Donk tan Arly, tan Arly as maestro, tan Richie as maestro, Richard Cavé etc. Pa mete avèk yon lòt.